M ka vann li, paske m redi twòp nan vye tès sa. Ouh! Tèt maske m ap redi yon sengogou. Ayayay. Maten m nan raje mesye m poko pran dlo frèt menm. Bon, men tè a la fò m netwaye, si m jwenn yon moun ki pou achte pou m achte, pou m vann. Ay m redi twòp paske m pati kite peyi a bon, Ayiti twò di. Kite m fè yon ale. Ay! Mesye, depi maten, reyinyon sa, bagay la, depi maten m pa manje, yo ban m ti manje a, bon, se la, oblije m vin pran ti alèz. Gade. Oh. Menm kiyè ou pa met ladan. Ap oblije manje a menm. Fon de bouke la. Woy, awa mwen rive lakay la. Maten m nan travay wi senyè. Ay ay ay. Al reyinyon reyinyon. Mwen goumen m ap pete fo flanm. M tou grangou. Ba koze. Yo m ap tou di sa. Hey Diego. Oh oh. Zanmi. Sa e zanmi m nan wi. Ah, kòman w ye la menn? Oh, ki kote w ye la? Ah. Ah, ok, ok, pa gen pwoblèm. Pwoblèm la. Ay, m ap tann li la. Gade kenbe mesye. Sa gen frè, sa gen. Kote w te ye la menm? Ah, m te nan zòn nan menm. Bon, m te gentan wè m ap vini menm. M te gentan wè m ap vini menm. Pran ti alèz la non menm. Ah, m chita la m ap pran ti van la menm. Sa k regle menm? Ah, ou konnen menm, ou konnen menm. Kòman fanmi yo ye menm? Ah, yo la nèg y ap gade menm. Men kòman w pran nouvèl moun Ayiti yo menm? Ah, m pa pran nouvèl a yo semèn sa non. Men sa k pase menm? Sa k pase? Sa k pase? Ah, ou konnen pa renmen bagay sa yo, pa nèg. Men, ou pa rele moun Ayiti yo menm. M pa rele. Epi an palan de sa papa, m wè frechè w kale. Ah, ki bò sa? Ou fè fil abiman w. Ou konnen fò w met may sou ou, ou pa ka lage kò a yon fason. Yo, an palan de sa menn, ou konnen depi maten m nan lari a menn, m ap mache nan lari a, m pa jwenn anyen menn. M gon sèlman grangou k ap rele tiyo dò nan vant mwen, m pa ka sipòte non papa. Mwen tou, kounye a, depi maten m nan yon reyinyon, ou konnen bòs an m nan te envite m nan yon reyinyon, m t ale, m t asiste. Lè m rive menn, yo pa ban m anyen non, menm mwen la, e souf mwen m santi k ap koupe wi menn. Monchè, se bat pòch ou wè menm, de pen chèch m ap pran menn. M ale nan gaz m M pa gen anyen menm, menm m pa gen anyen non. M pa gen anyen non nèg. Lavi di nèg. Lavi a di vre. Nan Sendomeng. Moun Ayiti panse yo nan Sendomeng ap byen pase poutan anyen serye papa. Yon vye prezidan k moute la menn. Prezidan sa vin bay nèg pwoblèm bagay menn. Vye prezidan sa pito l te mouri menn. Ah, mil e mil fwa. Waw, tout bagay chè, ou pa ka al travay, bon lè w jwenn ti travay la, yo pa peye w. Pa fasil. Avantyè menm, m ale, m al mete yon jou travay. Ou konn nèg yo te peye? Poulin misye rale sou mwen wi. Se vre. Jou travay mwen rale poulin sou mwen. M oblije kouri, bon m pa nan peyi m, Ayiti pa bon, sa m fè? M oblije kouri. W ap kouri menm. E vòlè menm rèd ankò. Mezanmi, ou pa ka mache lannwit, ou pa konn sa pou w fè. Gen de pafwa lannwit lan bò 9 è, ou ta grangou kay nan yon soupe malkad wa fe, bon vòlè ap ba ou nan tout. Sa pou w fè. M p ap ba w manti, lòt fwa menm, m konnen m fè 2 semèn m pa travay menm. M ap vale van menn. M pa kache di w monchè, m kriye nèg. Kèt. Kriye. Bagay la di anpil la. Lè m di w kriye a menn, m kriye, m kriye menn. E m pa ka sipòte vant mwen menn, tèlman vant la ap bay mwen la grangou a menn, gaz wi menn. E m santi m ta tchwe tèt mwen la pou m wè m alèz avè w. Woul zanmi nou ye. Pou m wè m pa ka jwenn sen. Sa n ap fè menm? Sa n ap fè? M pa jwenn jodi m ap jwenn demen. di w, m pa jwenn kote m ap jwenn demen, m pa bezwen enkyete m, monchè. Jodi a m pa jwenn, se kou pa m nan, men lè kou pa m nan m ap jwenn komisè. Waw! Bagay yo rèd, bagay yo rèd toupatou, bagay yo rèd. M ap panse a moun Ayiti yo, monchè, m gen 5 an isit, m vle desann Ayiti, bon, m pa gon goud pou m desann. E m desann nan la, fò m bay sesi, fò m bay lòt, m pa gon goud pou m bay. E kounye a, kòman m ap fè desann Ayiti la? Avantyè manman m rele m. Li gon tèt fè mal. 100 dola li di m voy ba li pou l al lopital. Bon m pa ka jwenn sa m fè. Ti grangou. No, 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 no. Kounye a la, li voye mande w 100 dola. M pa ka voye, bon kot pou m jwenn li fò. M pa ka jwenn li. Men sa fè m mal anpil wi. Epi ou menm lè w panse yo konnen w deyò. Yo konnen w byen. Yo konnen w byen, epi konnen yo pa konnen w. Dèfwa moun yo ka isi a, yo pi enpòtan pase w. Yo pi, bon, mil e mil fwa pito m te chita nan pye manman m, papa m. Kay ankò w ap peye chak mwa. Mezanmi, w ap peye kay 15 000 pèso chak mwa, ou pa nan travay. Eben antouka frè m, malgre sa, ou pa gen anyen monchè, m pa wè ki odè. M pa gen anyen, m pa gen anyen. Eben, se te yon reyèl plezi men, n ap toujou pale. Eben, pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok, ok. Ya, ya. Ya. La vin bo pawòl di gran. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ay wè, maten ki, depi maten m pa manje, m sot nan reyinyon. Kounya la vin bo pawòl. Nan e ti rès manje m, si yo. Sa k fè m travay sa mesye? Fè m ale.